Bonjou, bonswa. Madam, mesye, pa bliye non chanèl sa se Franck Cyriaque. Nou salye w sou chanèl sa. Nou rete kwè ti videyo sa nou pote pou ou se rezon ki pral fè w abòne, ki pral fè w pataje l, ki pral fè w kòmante. N ap tann ou. E si w gen yon kòmantè, kite l pou nou. E nou menm nenpòt sa w te gen pou di a, e ou tande l, n ap tann pawòl pa w, n ap tann mo w. Paske sa nou vle, nou vle avanse ansanm avèk ou. Videyo nou pote pou ou a se, èske konsyans ou pa repwoche w? Nan ki sans nou vle pale èske konsyans ou pa repwoche w? Depi kilè w ap mache ou pa regle anyen ki serye? E depi kilè w ap make pa sou plas, ou pa menm deplase? Men èske w pa janm sispann gade erè w? Bon m mèt di gade valè erè w fè. Gen de kote ou ye, fòk ou wè plas ou pa la. Lè n ap pale, pran sans sa n ap di yo. Chak ane, chak jou pase, men ou pa regle anyen. Depi w te gen 14 an, ou te di ou p ap travay ak moun, ou gen bagay ou p ap fè, gen travay ou p ap fè, gen aktivite ou p ap fè. Men pa bliye, men jiskaprezan, ou gen plis ke 25 an, ou toujou kay fanmi w, ou toujou kay zanmi w, ou toujou kay manman, ou toujou kay papa. E se avè w yo ap panse pou manje yon pen, pou viv. Nan sa n ap di yo, ou gen dwa pa konprann. Men met tèt ou an plas pou chèche imajine w. Pou wè pwòp erè w yo se ou menm. Èske konsyans ou pa repwoche w? Nou reflechi pou n di w, apre w gen plis ke 10 zan, ou te gen yon rèv ki pa reyalize, èske w ap toujou kontinye menm jan? Pou m di m p ap travay ak moun, epi pandansetan, rèv mwen yo, yo gache. Sanble, ban m di w, si w te fè tan w di w p ap travay ak moun nan, si w te fè tan sa a, ou t ap gentan gen yon gwo biznis apre 10 an, apre 15 an. Biznis lan t ap rapòte w anpil, ki t ap ede w reyalize kèk pwojè, kèk rèv, kèk bagay ou te gen pou fè, ki t ap byen ede w. Men jounen jodi a, rèv ou yo sanse prèske mouri, paske ou vin pa gen tan ankò pou ta reyalize rèv ou te gen pou reve yo. Pafwa, menm etid la ou te gen pou fè a, li kanpe akoz pwoblèm kòb, pwoblèm difikilte, pwoblèm mwayen. Ou vin nan tout kalite pwoblèm. Men èske ou pa konnen ou responsab tout pwoblèm sa yo, tout difikilte sa yo? Konnen ou te dwe travay chak jou, ou pa travay. Ou dwe manje chak jou. Ou dwe benyen chak jou. Ou dwe fè tout aktivite ou chak jou. Anben se konsa tou tout aktivite ou te dwe fè yo san pwoblèm. Ou te dwe travay san pwoblèm. Gen moun ki di yo pa jwenn travay. Pa egzanp, nou gen peyi nou, kote yon pakèt jenn gason, jenn fi kite pwovens, y al chita nan Pòtoprens. Kote ke yo menm, yo te ka jwenn lamanjaj, yo te ka jwenn aktivite pou yo kreye, pou yo fè, men yo tout al fè yon kwen nan kapital la, al fè bagay malonèt tou pafwa. Men yo bliye si gen yon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Si m ap viv jodi a, w ap viv. Fòk nou travay. Paske depi n te fin peche nan jaden Dedenn, fòk nou travay. Lè m ap di jèn fi, jèn gason ki kite pwovens k al chita nan kapital, pou yo di yo vin chèche lavi miyò. Men pa bliye, ansyen yo, se an pwovens yo te konn al chèche lavi miyò. Se pa nan kapital la yo te konn al chèche lavi miyò. Paske se an pwovens ki gen lavi miyò. Se an pwovens ki gen lavi. Tè yo, yo la. Yo pa ale. Tè yo toujou la e y ap toujou la. Malgre siklòn pase, tan pase, ravaje tè yo, men y ap toujou rete la. Men ou menm w ap pase. Men ti bout tan w te fè a, èske w reyalize ke si w te fè l an pwovens, t ap travay tè, t ap travay aktivite, te konsantre w nan aktivite w, ou pa konnen w t ap gentan pi gwo sitwayen, pi gwo òm, pi gwo moun nan zòn kote ke w t ap fè aktivite sa yo. Men jounen jodi a, kiyès ou ye? Si w ta parèt, w ap parèt moun ki pi ba kote w te sòti a. Paske ou pa regle anyen. Ou di w fè edikasyon, edikasyon lan pa itil w anyen. Ou di w fè tout metriz, men ou vin redwi tout sa w fè yo a zewo. Paske konsyans ou pa t janm an pè. E l p ap an pè si w pa konsyan ke li repwoche w. Si l pa janm di w anyen konsyans ou, konnen ou p ap anyen. Paske jounen jodi a, ou pa t ap travay ak moun. Men èske moun k ap travay ak moun yo p ap ka ede w? Èske moun k ap travay ak moun yo p ap ka sipòte w? Fòk ou kreye mwayen pou travay pou demen. Paske gen pwovèb la ayisyen ki di, pa travay pa manje, pa travay pa bwè, pa travay pa viv alèz. Se la mwen te vle rive avè w. Ou chita nan Pòtoprens, epi w di ou p ap travay. Ou di w p ap reyalize bagay moun nan Pòtoprens ap fè. Gen travay Pòtoprens ou te ka jwenn, men se pa travay pa w yo ye, ou chwazi fè lòt bagay. Ebyen, ou menm, pa bliye, si w te kreye pou travay, ou t ap pi gwo sitwayen. Mwen redi sa ankò, nan 1 an, 2 zan, 3 zan, ou t ap reyalize anpil bagay. Men, si w ta wè ou ta vle chanje, mete jenou w atè pou mande Bondye fòs. Ou menm k ap lapriyè toutan, ki di se lapriyè w lapriyè, men lè w lapriyè, kisa w mande Bondye? Men pandan w ap mande Bondye a, èske se pa bagay ki pa menm ou ta mande? Jounen jodi a, gen moun ki ta renmen vwayaje ki pa ka vwayaje akoz sistèm vwayaj la, kòman l ye, kòman reyaksyon yo ye, kòman dezonè yo ye. Men si nou te chwazi yon aktivite nan peyi w pou te fè, kote ou menm, pwòp ou menm, t ap kab sèvi pwòp tèt ou, lè sa a, t ap gen aktivite mwayen pou viv an pè. Lè n ap pale de Jezi de Nazarèt, n ap priye Jezi de Nazarèt. Vwala. Se meyè chwa nou fè, meyè chemen nou fè. Men kòman nou priye? Èske nou byen priye? N ap mande anpil lòt bagay, tandiske nou menm se pwòp pwoblèm nou, se pwòp difikilte nou. Pandan ke w ap priye Bondye pou sòti, epi ou sòti a pa lòt kote ke lakay ou. Se ou menm ki bloke pwòp tèt ou. Se ou menm ki bloke pwòp difikilte w. Ebyen, jounen jodi a, Franck Cyriaque vin di w retire tèt ou sa w ye. Paske sa w ye yo, se ou menm ki kreye yo pou demen si Dye vle. Se ou menm ki kreye yo pou avni w. Se ou menm ki kreye pou responsabilite w. Paske yon lanp ki nan men w, ou pa ka kache l. Se klere pou klere l, pou klere tout lòt. Pou klere tout avni, pou klere tout sa w te gen pou reyalize. Nou fè w konnen, jounen jodi a, ann viv, ann chèche. Epi si n chèche, n ap jwenn. E lè w jwenn tou, w ap kapab pataje. An nou pa responsab di nou pa regle anyen. Nou pa regle anyen, an nou kreye aktivite. An nou kreye tout bagay ki ka rann lavi nou pi nòmal, ki ka rann nou menm n ap viv byen. Paske gen anpil aktivite nou te kapab kreye, men nou inyore yo. Nou rann yo pa ba yo valè, ki fè jenès nou menm nou vin pa gen valè. Paske manman nou, papa nou, frè nou, sè nou yo, gran sa k pase yo, Nou regle anpil bagay ki enpòtan, men nou menm nou vin pa ka regle yo paske nou di nou p ap travay ak moun. Jounen jodi a, m ap di chak moun k ap travay ak moun, travay ak objektif pou yon jou, pou demen si Dye ve, pou apre dmen, ke w se yon moun ki gen fòs, ki gen viktwa. Ou di wi, mwen t ap travay ak moun, men m reyisi, men rèv mwen an, li reyalize, m ap kreye pwòp biznis pa m, m ap kreye pwòp negosyo pa m. Jounen jodi a, m di w sa, pa bliye, kanal sa se Franck Cyriaque, pataje, abòne, kòmante, di tout sa w te vle. E nou dedye videyo sa a ak tout moun. Ou menm ki konnen ou ka kreye yon aktivite, ou konn kreye aktivite, e nou felisite w. Ou menm tou ki pa ka kreye yon aktivite, nou di w al kòmanse kreye yon aktivite pou fonksyone. Paske lavi a mande fòk nou kreye, fòk nou chwazi mwayen nou dwe viv la. Paske kreyasyon an se depi kounye a pou kreye, pou demen si Dye ve, pou ka jwenn lavi miyò a. Mèsi, Franck Cyriaque Production. Mèsi.